Movimiento Sociocultural para el Desarrollo de las Comunidades, SOMODECO, ap vizite nou nan Santo Domingo Este, espesyalman en Los Llanos, en la Iglesia Pentecostal Vencida para Vencer, dirije pa pastè Fritz. Demen vandredi k ap 2 septanm lan, pou yon grand reyinyon avèk tout lidè zòn sa yo nan kominote ayisyèn nan. Pou tout moun ki gen pwoblèm papye, ke se swa papye ayisyen, pa egzanp, paspò, kat idantite, ekstrè dachiv, ak de nesans, e moun tou ki gen pwoblèm pou kapab renouvle swa rezidans ou dimwens kat pèmi travay ke imigrasyon bay la, ebyen n ap jwenn enfòmasyon sou tout bagay sa yo. E gen lòt bagay toujou tankou des cours professionnels ke Somodeco genyen pou l pale nou, espesyalman nan kominote sa yo, e n ap envite tout zòn anvwazinant yo pou yo kapab vin patisipe. Lè a se 10 è dans la matinée. N ap tann tout moun. Nou tout envite wi, espesyalman nan kominote ayisyèn nan. Babayi a la pwochèn.